Like a Hellcat. Bonjou, bonswa, sa depan de lè nou pral gade videyo sa. So, kòman nou ye, kòman nou ye, zanmi mwen yo, fanmi mwen yo, so mwen voye yon gwo kout bonswa pou nou. So, videyo jodi an, se kote ke mwen vin montre nou kijan ke pou nou fè yon te. Te sa li menm, ak kisa ke nou ap fè te sa? Ebyen nou konnen ke so kenèp nou konn manje a, se yon gwo remèd, ok? So kenèp nou konn manje a, se yon gwo remèd li ye pou fanm, ok? So, videyo sa jodi an, se videyo mwen fè pou fanm yo. Paske nou konnen ke gen fanm, so, ki kapab fè yon fo pa. Lè ke ou fè yon fo pa, epi tou so ou gen emoraji ki ap vide sou ou, so ki pa ka rete. Tout sa ke ou fè, emoraji an pa ka rete sou ou, ou toujou kontinye. Tout sa ke ou fè, tout konprime ou bwè, ou pa ka rete. Anben, jodi an, mwen vin pote yon bon te pou nou ki ap ede nou anpil. Ok, so depi nou kwè nan te sa mwen pral pote pou nou an, so nou fè li jan ke mwen pral di nou fè li an, n ap wè ke lè ke nou kòmanse bwè te a, nou p ap gen menm emoraji a ankò. Lè fini tou te sa tou, lè mwen fin bouyi te a, mwen pral prepare se avèk sik pou nou bwè l. Ok, so te sa fòk nou sikre l. Lè ke nou ap bwè l, fòk nou sikre l. Men ki kenèp li ye, so nou konnen nan kenèp gen mal, gen femèl. Ok, femèl kenèp la se kenèp ki fè grenn kenèp la. Men, mal kenèp la li menm, so li pa fè pitit. Anben se mal kenèp sa li menm, so ki bon pou moun ki fè emoraji a. Ou te mèt te genyen nenpòt emoraji, depi se kantite san w ap bay anpil. So ou kapab itilize kenèp ki se mal kenèp la, so ou kapab itilize fèy mal kenèp la pou kapab fè te pou bwè, sa ap ede nou anpil. Epi tou w ap vin genyen san w ap sikile nòmal, ou p ap genyen emoraji ankò. So kounye a sa ke mwen pral fè, mwen pral mete fèy mwen an bouyi. Ok, so mwen pral mete fèy la bouyi, lè ke fèy la fin bouyi, lè mwen pral sikre li pou m montre nou kijan ke pou nou prepare l. Ok, pou nou bwè, so nou pral wè kijan ke li pral sòti. Ok, so nan yon ti moman ankò, m ap retounen back avèk te a pou nou. So, men ni, men te a, èske nou wè te mwen an sot bouyi te a la? So kounye a mwen pral montre nou kijan ke pou nou prepare te sa, ok? So mwen pral montre nou kijan ke pou nou prepare te a pou nou kapab bwè l. Ok, so m pral montre nou kijan ke pou nou prepare te a pou nou kapab bwè l. Paske te sa li menm, li ap ede nou anpil. Li ap ede nou anpil. E pa ede l ap ede nou sèlman. So, nou ap wè ke n ap nòmal. Ok, so nou p ap nan bagay emoraji ankò. Nou p ap nan bagay emoraji ankò. So, men ni, se sikre pou nou sikre l. Ok, se sikre pou nou sikre l. Piga nou bwè te sa avèk sèl, paske te sa li menm, li pa bon pou moun bwè avèk sèl. Paske se yon te ki pral desann dirèk. So, nan matris kote ke ou ap bay, kote ke so ou gen emoraji an, se la li pral desann, sèl pa dwe al ladan. So, m ap brase te a. W ap wè ke lè ke ou gen emoraji, ou fè te sa pou bwè, w ap santi ke pandan jounen an w ap bwè l, so w ap wè ke so emoraji an, li p ap fè menm efè a sou ou. Lè w rive sou 3 jou, w ap jwenn yon bon rezilta ladan l. Ok, so men te a, sa se te pou moun ki fè emoraji, ok? Te sa se te ki pou fi ki fè emoraji yo. Ok, depi yon fi ou fè emoraji, so ou kapab itilize te sa, jan ke mwen di nou an, nou kapab itilize l. Sonje ke mwen te di nou konsa ke, so, fèy kenèp sa li menm, se fèy kenèp ki pa donnen an, ok? Gen mal nan fèy kenèp, gen mal, gen femèl. Ok, sa se mal la, mal la li menm li bon anpil pou lè ke moun nan fè emoraji. Depi w ap bay san anpil, ou gen anpil emoraji, so ou kapab itilize l. Paske nou konnen emoraji tiye moun, mezanmi. Lè ke ou bay san, ou bay san depase, sa kapab. tiye w. Men depi w gade ke ou wè ke ou gen yon emoraji k ap kouri sou ou sou yon premye jou, yon dezyèm jou, twazyèm jou an, ou konnen ke so ou pa bezwen, si w ap bwè medikaman doktè li p ap rete l. Ok, so paske gen de emoraji ou genyen se fèy ki pou rete l. Ok, medikaman doktè a vrèman vre p ap rete l jan ke pou li rete a. Ok, so se tout videyo sa mwen te pote pou nou jodi a. So mwen te vle fè nou konnen kenèp n ap manje a, ki enpòtans femèl la, mal la li menm menm li gen ladan l. Se tout videyo sa so m te vle pote pou nou jodi a. So, mwen vle di chak grenn moun ki abòne sou chanèl sa, yon gran mèsi, paske m p ap janm sispann di nou mèsi. Ok, so mwen di nou mèsi anpil. M ap mande nou pou nou pataje videyo yo, paske menm lè m fè yon videyo pote pou nou, se bon bagay m ap pote pou nou. Pou m agrandi chanèl mwen an, se nou menm ki pou renmen m, se nou menm ki pou kwè nan sa m ap di nou yo, so pou nou agrandi l. So, se tout videyo sa mwen te pote pou nou jodi a, lan te kenèp mwen an, lan te fèy kenèp mwen an. So, n a rewè ankò nan yon lòt videyo. Bye!